Hello, hello my fans, kòman nou ye? Nou gentan wè kiyès deja, se David B50. Mwen espere ke nou anfòm. Bon, rezon ki fè m fè ti videyo sa pou nou, mwen jwenn anpil, anpil moun k ap ekri m sou WhatsApp e k ap fè de kòmantè tou lè ke m poste yon foto. Y ap di m, Dave, sa k pase? E pa m wè ke ou pa janm fè videyo ankò. E pa m wè ke ou kanpe pwojè Lanbisyon an. Hoo, timoun, jan ke nou wè bagay yo, bagay yo pa fasil ditou, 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 ditou. Bon, rezon, avan tou, m ap pale de Lanbisyon. Rezon ki fè Lanbisyon kanpe, se paske aktè prensipal la, ke m te ba l jwe wòl la, ya, fiyanse l te vin pa t dakò akoz de wòl ke m ba l jwe a, paske yo di ke wòl la sanble avè l, se paske m konn lavi l, m ap pale vi prive nèg la atravè sa ke m ekri yo. Sa te vin stop, pwojè a pa t ka kontinye. E rezon sa ki fè pwojè Lanbisyon pa kontinye. Ya, on koz ankò, gen anpil sèn ki te sou memwa akoz de memwa sa, memwa sa disparèt, m te ka di li disparèt paske m rete konsa m pa janm wè l. M te ka toujou ranplase aktè prensipal la akoz feyton an pa t gentan rive lwen, akoz li te gentan rive sou 6 epizòd, mwen te ka toujou ranplase l, men akoz m te pèdi rès sèn yo, men m te ka toujou rekòmanse pwojè a. Men gen de, ou konn gen de aktè, aktris ki pa la, ki kite kapital la, sa fè Lanbisyon pa kontinye. M ban nou de koz yo ki fè Lanbisyon pa kontinye. Dakò? E m espere ke n ap konprann mwen, n ap konprann mwen. Brèf, rezon ankò ki fè ke m poko fè videyo, m poko fè videyo, gen anpil moun ap poze m kesyon, sa k pase, sa k pase. Premyèman, m t ap prepare egzamen. Ya, m t ap prepare egzamen. Men pwoblèm nan ki vin fè m pa fè videyo ankò, se akoz m vin ap rankontre anpil, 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 anpil pwoblèm sou wout mwen. Ya, m konn ap reflechi vre, m di, oh, gad jan m rete konsa ke m pa fè, m pa kontinye travay, m just rete konsa, men timoun, bagay yo pa fasil ditou, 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 ditou. Gen anpil pwoblèm, anpil, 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 sa k fè ke m pa kontinye choute. Men, pa enkyete nou, malgre ke nou kwè vin jwenn videyo m yo, e epi tou, m ap prepare de nouvo pwojè pou nou, de bèl ti videyo funny e tou, m gen m lage fim, ya. Poze nou, mwen pa ban nou lè, e mwen pa ban nou dat, ki lè n ap jwenn videyo m yo. Men sèl sa m di nou, ret fokis, ret fokis, n ap jwenn bagay. Ya. Anpil, si gen yon moun ki ta renmen sponsorize nou, ou kapab kontakte nou sou nimewo sa ki w ap wè anba videyo a. Ya, paske nou poko gen sponsor pou ki sponsorize nou. Ou menm tou, si ke kounya ke ou tonbe nan anba videyo sa, ou kapab ale sou YouTube, ale tape Rolls Davidson Production, w ap wè ansyen videyo nou yo, ou kapab gade l, e w ap kapab wè talan ke n genyen, e w ap kapab wè staff mwen an. Ou kapab wè staff mwen an. E m te koz, e rezon sa ki fè m te fè videyo sa pou nou, akoz de anpil moun t ap mande m kote m, kote m, kote m, kote m, sa k fè ke m pa fè videyo a. E mwen esplike nou tout bagay, e mwen konnen ke n ap konprann. Sèl sa m di nou, gen bagay k ap vini, e lè m ap tounen, m ap tounen ak fòs, san kanpe, san kanpe, san kanpe, nou pral pete filè a. Dat deja, m renmen nou anpil, m renmen nou anpil. E tou, pa bliye pase al sou YouTube, pase al abòne avèk chanèl YouTube la. Voye zanmi w, fanmi w, tout moun al abone avèk chanèl YouTube mwen an, epi tou sou Facebook, nou deja konnen Oldy Davidson Production, sou Instagram, Oldy Davidson Officiel, sou TikTok, Oldy Davidson Officiel. Ale, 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 al swiv nou sou lòt paj nou yo. Ya, yon moun ki, m ap redi sa ankò, yon moun ki ou ta renmen sponsorize nou, kapab kontakte nou sou nimewo sa ki w ap wè anba videyo a. Deja, m renmen nou anpil. Si w bliye non m, rele m DVB 50. Hay! Baw!